videyo nou pou jodi a, nou pote pou ou 10 kote ki pi mistik an Ayiti. Anvan nou kontinye pou w kapab resevwa yon lòt videyo, ede nou pataje videyo a konsa pou plis moun kapab wè videyo sa. Lèw pa deplase, nap tounen talè. Sou chèn Planèt Enfòmasyon an. W ap resevwa. Anpil videyo. Konsènan. Nasyonal. Kou. Entènasyonal. Pa bliye. Abòne pou nou. Avèk chanèl nou. Bonjou, bonswa tout moun ki pi mistik an Ayiti. Ayiti se peyi nou vre men nou manke konn peyi a. Swa relijyon mete yon baryè pou nou gen sijè nou pè pale de yo oubyen yo pa anseye nou kilti nou an pou nou ta ka plizoumwen konnen peyi a. Nou tout konnen vizavi de relijyon vodou a ke anpil Ayisyen pratike nou gen anpil zòn nan chak depateman, nan chak komin jiska chak katye gen yon zòn w ap jwenn ki sakre ke abitan yo ke oubyen plis elojye. Yo konsidere yo kòm lye ki pi mistik nan peyi a. Ann gade yo ansanm. Nan peyi Dayiti, li rele Lakou Souvnans nan Gonayiv, depatman Latibonit. An lye yo konsidere ki vrèman mistik. Li fè pati patrimwàn kiltirèl e istorik peyi Dayiti, ki tout kote nan anpil peyi pou yo vin selebre nan lakou sa, pafwa selebrasyon sa konn dire plizyè semèn. Gen anpil nèg politik ki konn ale la, anpil chèf leta konn ale la, swivan kwayans yo. Kwayans kote ki pi mistik nan peyi Dayiti se Sodo. Sodo ki siyifi kaskad an fransè se yon vilaj nan Kouti. Rejyon sa gen yon enpòtans kiltirèl enpòtan nan peyi a. Daprè lejann ayisyèn nan, yo Mon Kamèl te parèt yon fwa sou yon pye palmis nan zòn sa. Chak ane, Sodo resevwa anpil moun nan yon fèt sa se benyen anba dlo a, yon dlo yo konsidere ki vrèman sakre. Yo kwè ke dlo sa ka geri anpil maladi. Twazyèm kote ki vrèman sakre oubyen ki vrèman mistik nan peyi Dayiti se Basen Sen Jak nan Plèn di Nò. Basen kote lejann ayisyèn nan fè kwè ki pi mistik an Ayiti. E se youn nan kote tou ki atire anpil touris chak ane. La nan mwa jiyè. Swivan kwayans moun yo, si yon moun benyen nan basen labou sa, gen yon pakèt mirak k ap fèt sou lavi l. Anpil chans, anpil pwoteksyon, e si l malad ap genyen anpil gerizon sou lavi li. Katriyèm kote ki. Simetyè Pòtoprens lan, lejann ayisyèn nan konsidere l kòm yon gwo lye ki vrèman sakre. Yo renmen fè pelerin gwo kwa nwa li genyen anndan li, demand lan ap reyalize. Lejann yo rakonte kwa nwa ki gen ladan l lan ka. Sa vle di nan simetyè sa, se pa sèlman moun yo antere ladan l, yo konn al fè anpil demann. Senkyèm ti, anfèt se 2 lakou, se lakou Badio ak lakou Soukri nan Gonayiv. Lakou Badio ki se youn nan 3 gran tanp sakre mistik ki genyen nan depatman Latibonit. Se lakou Badio, lakou Soukri, Kenrick Demesva, lakou sa distenge l de lòt yo avèk yon rit ki rele Nago, ki sòti Yorouba, yo la. Espas relijye sakre sa te fonde vè lèzane 1792 avèk kèk esklav afriken ki touswit aprè seremoni Bwa Kayiman ak soulèvman esklav yo. Vrèman non esklav ki te. Lejann yo rakonte ke anperè Jean Jacques Dessalines te konn frekante lakou sa nan epòk li a, la li te konn al pran anpil. Konoubwa. Gwòt Konoubwa ki se yon gwòt oubyen yon twou wòch ki sitiye l nan komin Kanperen, depa. Anpil moun vizite l pou fè demand, pou fè ofrann, men sa pa anpeche ke lejann yo mete l kòm yon lye ki vrèman mistik, vrèman mistik an Ayiti, se Ti Sentàn, komin Ansafolè, depatman Nòdwès. Nan komin. Se yon kote ki atire anpil moun chak ane. Yo fè anpil pèleren la, anpil moun ale la al chèche delivrans. Konnen Ayisyen toujou ap chèche ranfò ak soulajman. Daprè lejann yo, yo rakonte vyèj dam sa a toujou. Se pa sèl Ayiti yo fè pèlerinaj, yo fè l a Loud an Frans, a Fatima o Pòtigal, a Sen Jak an. Kote ki vrèman mistik an Ayiti, se abitasyon Lenormand de Mézy nan zòn Mòn Wouj nan ni Bwa Kayiman te fèt la. Seremoni sa a ki te fèt nan dat 14 out 1791 ki te genyen ladan l 2 ni an. Pou te planifye rankont sa a pou yo te konnen kòman yo ta pral delivre koloni Sendomeng lan, lejann istorik yo konsidere ki vrèman mistik ann Ayiti. Nevyèm kote ki vrèman mistik ann Ayiti, gwòt ki vrèman frajil e li se youn nan kle pòt dantre tout zòn mistik nan mond lan. Yo menm konpare l ak te konn itilize l pou fè seremoni pou dye solèy. Yo rele gwòt sa a tou Porte du Soleil. Yo te rele li Gwòt Mengè ki te premye pran posesyon zòn sa nan ane 1698 yo nan epòk kolonyal la. Zonbi. Twou Zonbi a se yon gwòt an fòm vètikal ki sitiye nan komin Chantal nan depatman Sid peyi sou non an nou gentan wè sa li reprezante. An 2013, gen yon ekip speleyològ ki t al antre ladan l pou yo 10 mèt de pwofondè. Yo te jwenn anpil skèlèt bèt ladan l ak anpil skèlèt moun ladan l tou. Yo estime twondè yo pa t ka rive akoz fason anba a te fèt la. Anba l te vrèman kwense ak wòch e sa k fè yo pa t kounye a pèsonn poko ka rive nan vrè pwofondè a. Nou te di nou t ap ba ou 10 zòn ki pi mistik an abitasyon Ladousè nan Nòdwès. Li sitiye l sou wout antre Pòdepè ak Senlwi di Nò a. Ak tè Dafrik. Selon lejann yo, yo kwè zòn sa se li menm ki reprezante Lamèk Dayiti. Li se yon avèk mond envizib la. Abitasyon Ladousè a gen yon lòt non ki rele Nan Gran Kay, daprè lejann zòn enpenetrab pou moun ki pa inisye. Zòn sa fè pati youn nan pi gwo lye mistik ki genyen nan mond lan. Nan Gran Kay sa sitiye l sou yon sipèfisi ki se 100 mèt kare. Anndan ti kay sa divize an 2 pati. Youn nan lye sen an gen anpil objè ansyen ki ladan l, gen yon sanktyè ki pa aksesib ak lòm ki separe avèk avèk ou menm ki rete asiste videyo sa jiska lafen. Se te zanmi w Andy Dorvilus ki te pote videyo sa. Yon like pou nou, abòne pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa lòt videyo kap vini yo. E jiska 50 lye ki vrèman mistik pou ou an Ayiti. Babay tout moun randevou a la pou a konsa pou plis moun kapab wè videyo sa. Lèw fè sa wap ede nou grandi nap entèrese poun pote pi. Chèn Planèt Enfòmasyon an. W ap resevwa. Anpil videyo. Konsènan. Vwayaj. Teknoloji. Aktyalite. Politik. Ekonomi. Chanèl nou. Bonjou, bonswa tout moun. Nou pote pou ou jodi a 10 kote oubyen 10 zòn swa relijyon mete yon baryè pou nou gen sijè nou pè pale de yo oubyen yo pa anseye nou kilti.